se pa dosye sa, se sa. Enfòmasyon! Mezanmi! Enfòmasyon, Josué Lexidor. Gon bagay Martine Moïse p ap janm di nan radyo ni nan televizyon. Gon bagay Madam Martine Moïse p ap janm di nan radyo ni nan televizyon. Lè mèsenè yo debake nan kay la, Martine Moïse tounen yon bagay. Kisa? Vous écoutez Matin Débat. Vous écoutez Matin Débat. Kòman tounen yon bagay la? Ah, Louko, monchè, ah. Li tounen yon objè. Vous écoutez Matin Débat. Non, li tounen yon objè. Non, m di misye pa konprann. M pa konprann, pale avè m, mesye. Non, li tounen yon objè. Enfòmasyon! E se Louko Dezi k ap pale maten nan Radyo Eklè. Ou wè sa, Martine Moïse p ap janm di l a pèsòn moun. Ni nan radyo, ni nan televizyon. Bon, mèsi. Lè mèsenè yo rantre nan chanm Jovenel Moïse la, nan chanm prezidansyèl la, Martine Moïse tounen yon bagay. Mwen kwè m tande li di li te di cheri antre anba kabann nan. Vous écoutez Matin Débat. Men l genlè tou tounen yon soulye. On zandolik. Mesye. Nèg ki t al pran l yo, mande yo se pa t woule yo te vin ap woule nan koridò. Kiyès? Polisye ki t al chèche Martine Moïse yo, mande yo si se pa t woule yo te vin t ap woule nan koridò. Ayayay. Mwen menm wè, tout kò m nan ap grate m, wè menm tèt mwen ap grate m. Matin Débat. Pa gon pati nan kò m nan k pap grate m non. Ayayay. Peyi sa gen twòp zen. Daprè nou menm, ou pa t konnen tou Bay pèp ak fig. Ke Martine Moïse se manbo, ou pa t konn sa? M pa t konn sa. Ah, ou pa t konn sa. Non, m konnen l konn fè ti bagay li, kòmsi akonpanye, jete dlo, ti bagay, men. Ou pa t konn sa. Ou pa t konnen ke Martine Moïse se manbo. Ou pa t konn sa. M pa t konnen. Ou pa t konn sa menm. Ou pa t konn sa. Nèg Nòdwès yo konnen, men yo mande li. Mande yo, nèg Pòdepè yo, nèg Sosòl yo, men yo la anfas ou. Ou pa konn sa. Li tounen yon tèt tabak. M pa konn sa l te ye, papa. On bannann. Men l tounen yon bagay. Manman l te konn plante bannann. Ah, li tounen yon bagay. E, Pierre Martin Tatout? Li tounen yon soulye. M pa konn sa l ye. M pa konnen. Men l tounen yon bagay. Kòman ou fè konprann mèsenè debake, debake nan yon chanm, yo bay mari, madanm mari w 12 bal epi ou menm yon grenn nan pran, èske gon bagay ki fèt yon kote? E m te lè l ap fè entèvyou sa nan New York Times lan, pou pi piti e 12 moun ki t akonpanye l wi. Ah wi? Kòm sekirite. Kòm sekirite wi. Wi, ki t akonpanye l wi. Pou l al fè entèvyou a. Wi. Sa se kesyon m ka di ke nou ka poze k anba ankèt la. Mentnan, Pierre Martin, sou kesyon Martine kandida, nou ka avanse. Alò, Josué t ap di yon bagay ki te atire atansyon m. Paske nou pa rantre, nou pa rantre nan lòt detay la ankò la. Alò, Josué te. Li te sou kesyon, li pa ka, pou li menm priyorite jodi a ta dwe jistis mari l. Wi, alò. Se de sa l t ap pale. Wi, de lavi de anpil, tout moun, kòmsi, sa k parèt pi lojik. Sa k parèt pi lojik. Kèlke jou aprè ke, eskize wi, Pierre Martin, kèlke jou aprè yo fin antere mari w, prezidan de la Repiblik, sa k ta parèt pi lojik lan, se ta, paske pa bliye, sa k rive la, e gon enfòmasyon m te bay la, te gen yon lis ke yo ta bay, mèsenè yo ta bay, kòmsi se pa t sèlman sa. Sa vle di, aprè Jovenel Moïse, gon ansanm de moun ki te sou lis sa pou asasine. Mesye, sa vle di, y ap kapab toujou kontinye, paske otè entèlektyèl la, se li k pi enpòtan. Pi enpòtan, wi. Paske moun yo arete yo, ansanm de eleman yo jwenn, yo arete nan ankèt, selon ankèt lan. Moun sa yo, wi yo enpòtan, men sa k pi enpòtan, se moun ki chita, ki planifye, ki òkestre asasina, epi ki, se moun sa k pi enpòtan. Se moun ki peye, se moun ki depanse pil milyon sa yo pou retire lavi yon prezidan de la repiblik. Men nan, si moun sa al rete dan la nati, kèlkeswa moun ki vin la, ki ta vin ap fè menm, ou di mwens ki vin la, ki pa nan enterè moun sa oubyen gwoup moun sa, yo pral fè menm bagay lan. Menm bagay lan, trè byen. Si nou pa ede pou retire moun sa nan peyi an, ou di mwens kote l ye an, pou l kapab reponn a kesyon lajistis. Trè byen. Alò, premye Men kounye a, e grenn moun ki ka ede fè l la, se Martine Moïse. Martine Moïse, trè byen, trè byen. Se sa l ye. Ann ale, pèmèt nou, mwen m di nou mèsi paske pèmèt mwen kòmanse konsa, Louko. Nan sa n ap, nan kesyon Martine Moïse, kandida, politikman sa sa vle di. Wi. Alò, vandredi, mwen te bare Robert. Alò, Robert, se. Robert. Nan Nòdwès. Nan Nòdwès, avan w rive Pòdepè. Alò, se te avan w pran Chansòlm? Non, avan w pran Pòdepè. Robert, kote Jovenel. Wi, wi, kote Jovenel Moïse gen, yeah, trè byen. Kote mesye yo bare an, se lè w fin kite Gachina nan Jan, sou tèt mòn nan la, mesye yo bare. Ok. Men gen yon moun ki te poze m yon kesyon. E mwen ri lè yo poze m kesyon an, misye pa t satisfè paske m te ri. Mesye mande m, Pierre, kot Louko, kot Louko, men di m kòman Jovenel fè mouri konsa. Men m ri. Alò m adrese m dirèkteman a ekip Obè ki t ap plenyen Louko, men se nòmal y ap plenyen, yo fè 25 an, e 25 an yo gen ak Jovenel, Obè. Donk, se nòmal aske yo pa pote yo byen nan sa k pase. Y ap chèche konnen. Y ap chèche konnen, yo vle konnen. E piske yo tonbe sou mwen, yo pa t menm konnen si m te nan zòn nan, mesye yo mande m èske m ka di yo sa k pase Jovenel. Premye bagay, mesye m ap ban nou repons lan paske repons nou te ban m te ban nou an, m potko menm pale, m ri nèg yo joure. E èske nou tande moun ki pli enpòtan nan asasine nan asasina prezidan Jovenel la? Paske lè mesye yo poze m kesyon an, mwen wè se de yon prezidan de la repiblik ki asasine. Ki asasine, trè byen. Men mesye yo poko wè dimansyon prezidan de la repiblik la. On son prezidan de la repiblik. Premye, premye, alò, pou m bay repons lan, fòk mwen konnen deja kisa yon prezidan de la repiblik. Lè w poze m yon kesyon konsa, fòk ou konnen l. Trè byen. Men dezyèm bagay. Repons nèg yo ta bezwen an, mwen m pa t ka, m pa t ka genyen l tou. Paske m pa t bò kote prezidan Jovenel. Men mesye dam Obè yo, kounye a nou gen repons lan, e pa madam nan ban nou l. El kandida, wè. Non, men madam nan di kòman Jovenel sa l te wè. Wè. Men se li k te la, se li k pou te di, se pa mwen k pou te di sa m te konnen. Trè byen. Men èske n sonje isi an, nan emisyon Maten Deba? Nan premye analiz ke n te fè sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, nou te di nan Maten Deba, pa met nan tèt nou ke Martine Moïse ki pran avyon pou al pran swen Ozetazini an, Se pa menm moun nan k ap tounen. l ap kapab di tout bagay. E ke n te di tou ke si se te Kiba l t al pran swen, ou te ka petèt tande li di tout bagay. Yn fwa ke se Etazini Damerik l al pran swen, pa met nan tèt ou, pa met nan tèt nou ke Martine Moïse pral vin la, li pral kapab di tout bagay. Chak grenn mo. E de fèt. Nan sa l di yo, yo fèt avèk prekosyon. Avèk prekosyon. E Presizyon. Yo avèk presizyon. Pa gen anyen li di nan entèvyou an ki inosan. Ki inosan. Epi ki sòti kòmsi m ta di w se nòmal lè yon moun ap fè yon entèvyou. Natirèl. Non. Mesye, pèmèt mwen kontinye. Sonje sa wi madanm mesye. Men rezon ki m fè di nou. Afè maten deba a. Si w bezwen konn sa k ap pase nan peyi a, se maten deba pou w tande. Louko, fè yon kanpe la pou mwen. Swiv analiz sa byen. Alò, mwen menm, m ap pale avèk moun ki gen anpil enterè nan prezidan Jovenel ki fè 25 an. E fòk ou asèpte avèk yo, yo fè 25 an, yo pèdi. Yo pèdi, yo pèdi. Moun Obè pèdi. Men, sa yo te bezwen konnen an, sa yo t ap mande m nan, yo pa t rann kont se pa mwen pou yo ta poze kesyon an. Kòrèk, kòrèk. Men m te gentan konnen se pa mwen pou yo poze kesyon an, mwen m souri. Yo pa t yo pa t dakò avèk mwen ke m souri. Paske m konnen m pa ka reponn sa, m pa t ansanm. Klè. Eben, men madanm nan, ki te ansanm ak prezidan Jovenel la, Men l ban nou repons lan, moun Obè. Men l ban nou l. E repons li ban nou an, li ban mwen l tou. Paske se lè sa m konnen sa k te genyen. Mentnan, menm jan avèk moun Obè, m gen dwa al chèche konnen plis. Plis, trè byen. Trè byen. Men, m pa t ka reponn moun Obè paske m pa t ka konnen paske m pa t ansanm avèk, m pa t nan chanm nan, m pa t nan kay, m pa t nan anyen. Donk, moun Obè, m swete ke nou tande e kounye a n ava al analize. Mentnan, ban m vini sou jan Josué t ap gade kesyon an. Fò n di se dwa l wi, si l vle poze l. Men se nòmal wi, se nòmal wi. Alò, n ap analize poukisa se kounya. Kounya, ya, se timing nan. Timing nan, ya. E ladann nou ye la. E gen lòt aspè analiz la n ap pral wè toutalè. Gon bagay pou konnen dan lavi. Ou gen dwa, nou gon pakèt gaspiyaj n ap fè la. Paske nou nan peyi kote moun ap gaspiye moun. Nou gon pakèt bagay n ap bay de lendi a vandredi. 100 mèsi. Gratuit, gratuit. Gratuit.